Bonjou, bonswa tout moun, bonjou, lonè, respè lasosyete, kòman nou ye? Mezanmi, bri ap kouri depi nan lannwit ki se mèkredi 8 jen 2022 an. Kisa bri ap kouri l ye? Aristide, ansyen prezidan peyi an, Jean Bertrand Aristide, gen anpil chans pou l kapab vin prezidan pwovizwa peyi an e Ariel Henry kòm premye minis. Se gwo negosyasyon k ap fèt nan moman sa la a, Madam Hélène Lalime nou aprann enfòmasyon ke n kapab fè konfyans gentan ale ka ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide nan komin Taba kote gen gwo reyinyon k ap fèt e ki te fèt pandan jou mèkredi 8 jen an e reyinyon ap rapousib tout ka jedi ki se 9 jen 2022 an. Èske ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide kapab vin tounen prezidan peyi an? Èske konstitisyon an bay pwovizyon legal yon ansyen prezidan ki fè 2 manda, menm lè se 2 manda ki pa fini, li kapab vin pran tèt peyi an? E sa lalwa pa entèdi, èske l kapab fèt? E sa lalwa entèdi li menm, e nan ki kondisyon ke l kapab vin fèt? Paske lalwa, si li aplike e yo mande gen de prensip ki pou aplike ladan l, ann gade ki posibilite ki kapab genyen pou ke ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide ta vin prezidan pwovizwa peyi an, e sa w tande an la ke genyen PM Ariel Henry ta vin premye minis peyi an. E negosyasyon anpil, e gen anpil aktè la ki kòmanse ap bay ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide anpil vizit. Gen anpil aktè politik, gen anpil gwo lidè politik ki kòmanse la ap bay ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide de seri de ti apèl, mande l kòman l ye, apa m pa tande nouvèl li, Èske eta sante l anfòm? Men, sa se yon bò. Yon lòt bò, gon ansanm de lòt aktè politik, machwè yo kòmanse gonfle, paske yo di non, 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 yo p ap pran yon Aristide nan tèt peyi an la. Mezanmi, deba yo kòmanse ap anime nan anpil kote, nan medya yo, sou diferan platfòm entelijan yo, sou diferan medya près pale, ekri, televize e an liy yo. Deba yo kòmanse ap fèt trè chofe sou plas piblik yo, nan legliz yo, nan fakilte yo, paske li klè ke deba a se ke gen posibilite la pou ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide ta vini prezidan pwovizwa peyi an. E Ariel Henry ta vin premye minis. Paske enfòmasyon ki vin jwenn nou ke Ariel Henry twouve ke nèg ki anfas li yo, ki ap goumen anfas li yo kounya, nèg yo pa vle ba l posibilite, pa vle ba l chans pou ke li menm li mennen bak peyi an. Èske se nèg yo pa ba Ariel Henry chans? Ben èske se Ariel Henry an swa k ap fè yon jwèt woule m debò? Èske Ariel Henry ap swiv tras ann di Jovenel Moïse toutan akò, dyalòg, dyalòg, dezyalòg, dezakò anyen pa janm fèt? Èske Ariel Henry ap swiv tras ansyen prezidan l, Jovenel Moïse? Mezanmi deba yo anpil. Men, ann gade, ann fè yon ti kòmantè. E m ta swete ke nou reyaji. M ta swete ke nou ekri nan kòmantè nou yo. Avèk ti egzèsis sa ke n ap fè ansanm avèk nou la. Ann gade yon posibilite Aristide vin prezidan peyi an. Si tout fwa, sa ta rive fèt. Paske deba ap fèt ant Aristide e Jocelerme Privert, se 2 non sa yo ki sou tab lan. Si tout fwa ta gen posibilite la, negosyasyon ta fini pa jwenn yon repons, ke ant Privert, Jocelerme Privert, oubyen Jean Bertrand Aristide, se yo menm ki ta kapab, youn nan yo dizon, ki ta kapab vin prezidan pwovizwa e Ariel Henry nan tèt primati lan. Kounya ann gade, ann fè yon ti deba sou Jean Bertrand Aristide. Mezanmi sa m pral di la, se de fè ki reyèl. Se de deba, se de pawòl ki reyèl. Nou menm nan Men Sak Nouvèl, nou pa pral envante anyen, e sa k fè n ap mande pou ke nou reyaji avèk nou. E si nan sa n di la yo, nan kòmantè yo, oubyen nan pawòl ke n di la yo, nan kòmantè ke n pral fè la, nou ka di l. Ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, n ap raple, ansyen prèt legliz katolik legliz Sen Jan Bosko an, ki te pote yon diskou an 1986-87, aprè rejim Duvaleris la fin tonbe, nou ta pral rantre nan sa n rele yon nouvèl è, yon è demokratik. Paske nou sòti anba diktati pandan plizyè lane, de 57 a 86, popilasyon te sou diktati fewòs, selon anpil moun, avèk rejim divalyeris lan, Duvalier père et Duvalier fils, men moun yo di, n ap antre nan yon demokrasi fòse. N ap antre nan yon demokrasi tèt bese. N ap antre nan yon demokrasi kote ke n poko pare pou li. Men, afòs ke n tèlman sot soufri, a tèl pwen nou tèlman sot pase mizè nan diktati lan, ban nou demokrasi an. Enben, nou ta pral tonbe 87, 88, kote ke n ta pral kòmanse legliz katolik. Popilasyon an, 88 lan, 86, m ta di l konsa, ta pral kòmanse dekouvri ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Men lè sa n ap pale de prèt Jean Bertrand Aristide, nèg Pò Sali an. Avèk yon diskou de mas, yon diskou de mas ki montre moun yo, yo sòti nan yon rèy de la dictature e li lè l tan pou ke yo antre nan yon rèy demokrasi. E Aristide te montre ke li kapab pote chay sa a. Li ka charye revandikasyon sa a e l ka pote repons avèk li. E se nan diskou sa yo, atravè ansanm de mès ke ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide te konn ap selebre lè dimanch e nan grand okazyon nan legliz Sen Jan Bosko, li t ap pote yon diskou de mas. E lè sa a, moun yo te kòmanse santi nan Jean Bertrand Aristide, non pa sèlman yon prèt katolik, men yo wè l kòm yon revolisyonè. Yo wè l kòm yon lidè e ki prè pou l kapab goumen avèk mas defavorize an. E n sonje sa k te pase nan legliz Sen Jan Bosko, nan dat ki te 11 septanm 1988. Listwa rapòte, nan yon plèn mès ki t ap selebre konsa, nèg ak zam debake, fè masak, touye fanm ansent, touye moun, Aristide ki te nan mès la kòm youn nan selebran yo, li te gen chans sove. Menm lè gen pawòl k ap di Aristide te disparèt, manti, e pa vre. Aristide pa disparèt, non, pa gen sa pyès. Pa t gen sa pyès. Sof ke, moman te gen estrateji, Aristide te fini pa sòti nan espas lan. Men Aristide pa t okenn disparèt. Oke? E la a, sa ta pral kòmanse ranfòse notoryete, lidèchip, pawòl lakay Jean Bertrand Aristide. E lè sa a, moun yo ta pral di, bon, si yo kòmanse ap pèsekite yon moun nan nivo sa a, men yo reziyen yo, yo pral goumen avè l. Pa bliye pèp ayisyen se yon pèp ki gen anpil foli. Lè n di foli nan ki sans? Depi pèp la, pèp ayisyen an wè w, vle w, yo renmen w, yo lage nan ou. E yo lage nan ou je fèmen. Je fèmen. Yo pa tande, yo pa wè, e tout sa y ap di de ou pa enterese yo. E lè sa a, Aristide kòmanse santi ke li kòmanse pran konfyans moun ki pi mal yo. E nou pral jwenn yon Aristide kòmanse ap antre l nan politik. 88, 89, eleksyon, kanpay, batay sere. 90, ou pral jwenn Aristide, klè ta pral deklare l kòm kandida a la prezidans sou banyè FNCD. E lè sa n sonje kòk lan, kòk kalite an. E lè sa pa bliye, te gen anpil gwo entèlektyèl anfas Aristide. Aristide pa t pi gwo save nan moman. Nou sonje Bazin, nou sonje Hubert de Ronceray, nou sonje yon ki bann lòt gwo gason, gwo entèlektyèl ki te nan kous la fas avèk Aristide. Men Aristide avèk yon diskou de mas, yon diskou popilis e popilè, Aristide ta pral ranpòte eleksyon. E n sonje lè sa, eleksyon 90, 16 desanm 90, avèk Ertha Pascal Trouillot, e ki jiskaprezan rete ki grave listwa kòm sèl fanm ki pase kòm prezidan peyi an e kòm sèl fanm tou ki ta pral òganize eleksyon, premye eleksyon demokratik anndan peyi an. Bon, yo di premye, men poko janm gen dezyèm eleksyon demokratik. Jiskaprezan, apre eleksyon 90 lan, yo toujou di tout eleksyon fèt apre sa yo, se eleksyon bouyi vide, eleksyon koken, eleksyon magouy, eleksyon pike kole. Bon, ann rete sou Pascal Trouillot, li menm kòm ansyèn prezidant peyi Dayiti. 90 eleksyon fèt, Aristide ranpòte kous lan. 7 fevriye 91, Aristide enstale nan Palè Nasyonal kòm prezidan. Menm ane 91 lan, n ap sonje nan dat septanm 91, Aristide pral pran koudeta. Aristide prale an egzil. E Aristide fè 3 lane deyò. Pandan tout tan sa, se yon konsèy ki t ap dirije yon konsèy militè ki t ap dirije peyi a. Nou sonje Cédras, Michel François, Émile Jonassaint, ou ki bann lòt nèg ki t ap dirije peyi a. 3 zan Aristide fè an egzil, 15 oktòb 1994, Aristide retounen dyango nan peyi an. E pa bliye, pandan Aristide te an egzil, ou pa t ka chante chante sa listwa rapòte. Ou pa t ka fouti chante pou di, men l anlè a l ap vini. Ou ta fou kòm ou se levanjil pou t ap chante men l anlè a ap vini. Men l anlè a l ap vini. Kiyès k ap vini an? Alòske, pou sè levanjil yo, se ta men Kris la anlè a l ap vini. Men se te yon fòm de metafò pou te kapab di, men l anlè a ap vini, sa vle di, men Aristide anlè ap vini, pa lwen pou l vini. Men mezanmi, lè sa a, pa gen okenn moun ki te kapab al nan chante, men nan lè a l ap vini. Mezanmi, tande byen, e sa k fè m pran tan m pran san m pou ke m kapab fè ti listwa sa a avèk nou. E mwen menm, mwen konnen ke gen anpil nan nou nan Men Sa k Nouvèl, nou konn istwa sa yo pi byen pase nou. Men nan sa ke n genyen, ke listwa rapòte nou, ke granmoun ki te viv moman sa yo rakonte nou, nou pote l ba nou nan dimansyon pwofesyonèl lan. Ann di 15 oktòb 94, blan meriken, Marines, deside rantre avèk Aristide. Aristide vin rapousib manda l, 94, 95, eleksyon fèt e 96, René Garcia Préval vini kòm prezidan peyi an. Préval vin pran premye manda l kòm prezidan peyi an. Men kòm nou p ap rete sou Préval, e pa Préval ki sijè a, n ap rete sou Aristide. Men n ap fè yon ti retounen sou 95, 94. Lè Aristide ap retounen 94, mezanmi, lè sa a, gen nan nou se di m ap di nou p ap kwè m. Men listwa ankò rapòte. Se te bèl netwayaj nan anpil kote anndan peyi an. Moun yo pa dòmi, pwòpte, moun bale zòn, moun netwaye zòn, moun dekore zòn, pentire zòn nan, mete bèl dekorasyon, mete menm dra blan nan poto, enben pou kapab di byenvini avèk ansyen prezidan Aristide. Tèlman moun yo te kontan. Ann avanse, 96, Préval pran pouvwa. Premyè vèsyon Préval, an 2000, eleksyon 2000, Préval ta pral òganize eleksyon an 2000, kote n ta pral jwenn Aristide ta pral retounen kòm kandida a la prezidans. Men se anba banyè Tab la. Fanmi Lavalas, non an chanje, Fanmi Lavalas, e lè sa anblèm nan se te tab la, bò tab la. E li te klè, vote m, vote bò tab lan e vote tab lan. E lè sa a, Aristide te gen yon slogan. Li te gen yon slogan de kanpay ki te di, lapè nan tèt, lapè nan vant. E n sonje, gwo kanpay, gwo kanpay de sansibilizasyon, de motivasyon ke Aristide te fè. An 2001, 7 fevriye 2001, Aristide pran dezyèm manda l e l enstale nan Palè Nasyonal kòm prezidan. Mezanmi n konn istwa deja, 2001, 2002, Aristide ap mennen bak peyi an. Se vre anpil enfòmasyon di e listwa rapòte, Aristide avèk gouvènans Aristide lan, gen anpil sa ki bon li te fè anndan peyi an. Men gen anpil sa l te fè tou yo repwoche e jiskaprezan ki toujou rete kòm eritaj ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Listwa klè pou l di ke Aristide sou prezidans li an, anpil lekòl nasyonal konstwi, anpil lise konstwi. N ap sonje, lise Jacques Roumain nan Gran Ravin. Anpil lekòl nasyonal se sou Aristide yo konstwi. Anpil plas piblik se sou pri Aristide yo konstwi, ke tout moun dakò. Avèk Aristide, ou santi ke geto a, mas defavorize an, te gon lavi miyò. Paske moun nan te konn di w, avèk Aristide, nan fondasyon Aristide, nan fanmi Se Lavi, te gon ansanm de pwojè sosyal, te gon ansanm akonpanyeman sosyal nan ede moun ki pi mal yo. Bon, e sa anpil moun te konn di e jiskaprezan, temwanyaj yo anpil. Men, yo gade Aristide yon lòt bò tou. Nan bay gwo lajan nan geto yo, nan bay zam nan geto yo, e yo ta pral jwenn mouvman sa n rele mouvman chimè lan, ta pral pran nesans sou Aristide, nan bay nèg nan geto zam. Se sa istwa rapòte. E sa k fè yo di yo p ap janm bliye yon nèg tankou Ronald Cadav ki te mete kawoutchou nan kon komisè nan Dèlma pou l t al boule l touye l tou vivan. Men, lè sa, Ronald Kadav sa w tande a mezanmi, se pa t ti gason piti non, se pa t ti vanyan gason non. Gon sèten de pataswèl tou. E pa de ti gason piti yo te ye tou non. E yo te di sa tou. Anpil krim te fèt sou ansyen prezidans Jean Bertrand Aristide. E sou anpil prezidans ki pase. Pou n pa di Aristide sèlman. Men kòm nou ap rete sou Aristide, gen anpil krim, gen anpil krim, gwo krim ki te fèt sou ansyen prezidans Jean Bertrand Aristide. Tout moun sonje sa. Listwa revele l. Pandan ke l gen bon kote l, e l gen move kote l lan tou. An 2002-2003, Aristide vini avèk yon veritab batay. Chwal batay li, ki se mande peyi Lafrans lajan endepandans nou. Restitisyon ak reparasyon. Pou n di kisa? Kote ke 121 milya lajan sa ke ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide ta pral lanse l avèk tout gouvèneman l lan, avèk tout ekip li an epòk lan, ke Lafrans peye nou lajan, ke dèt endepandans, ke li remèt nou lajan endepandans sa ke l te fè nou peye l lan. Se te yon krim kont limanite, e lè sa a, anpil peyi ta pral kanpe avèk Aristide pou di l wi yo dakò, men anpil lòt peyi ta pral di yo pa dakò tou, e sa w tande an, Aristide ta pral kòmanse konnen de moman boulvès. E moman boulvès sa yo ta pral sòti nan klas estidyantin nan, ta pral sòti tou nan sektè prive, sektè ekonomik nan epòk lan, ki ta pral ba nou gwo mouvman sa ke nou te konnen ki te genyen, mouvman etidyan yo, melanje avèk gwoup 184, ki ta pral, enben, batay avèk entènasyonal lan, nou sonje sa. Te gen yon pwisan Guy Philippe ki te ap mennen yon batay nan Gonayiv, nan Nò, jiskaske Guy Philippe te pran anpil sou komisarya, anpil komisarya, jiskaske l te rive antre 7 fevriye, 29 fevriye aprè Aristide fin ale, enben, Guy Philippe antre nan peyi an, yo te menm prèske pwoklame Guy Philippe kòm wa, kòm sovè ki te li menm ede yo goumen pou voye Aristide ale. Istwa yo anpil, pawòl, istwa rapòte anpil pawòl, anpil kichòy sou ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. E Aristide, ki te vin kanpe nan kanpay, nan eleksyon, bò kote Doktè Maryse Narcisse. Men malerezman, Maryse Narcisse, li pa t gen chans e l pa gen chans pou l te ranpòte eleksyon ki te fèt an 2016, 2010, 2015, 2016, ke pou l te vin prezidant peyi an. Men pa bliye Aristide toujou rete, jan yo toujou rele l lan, lidè karismatik Fanmi Lavalas. Mezanmi, jodi an, ann ale avèk mwen. Èske nou pou oubyen nou kont ke n ta gen yon Aristide, Jean Bertrand Aristide kòm yon prezidan peyi Dayiti? Èske n dakò oubyen n pa dakò ke n ta vin gen Aristide kòm prezidan peyi an la a, pandan pouvwa tranzisyon an, jan anpil bri ap kouri la a? E ekip PHTK a fè konnen, avèk Michel Joseph Martelly, se sou fyèl li, se sou fyèl yo ke ekip Lavalas la ta pase la a, pou yo ta vin mete Aristide prezidan nan tèt peyi an. Yo p ap tounen nan rejim sa ankò, se fini e l fini, yo pa nan rejim sa a, rejim Lavalas la ankò. Sa k pral pase la a, si toutfwa n ta wè, nou ta leve vrèman yon bon maten, nou tande ke avèk nan tèt peyi an, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, kisa k pral pase? N ap retounen nan tan 2003, 2004? Èske si sa rive, Aristide vin prezidan, n ap tounen avèk sa, evenman 2000, 2001, 2003, 2004 yo? E kiyès moun nan moman tou ki kapab vin pran ren pouvwa tranzisyon kòm prezidan? Èske n bezwen prezidan pwovizwa? Oubyen èske n bezwen tou ke Ariel Henry aranje l kou mèt Jan Jak, ke l fè eleksyon, yon prezidan lejitim legal pran rèy peyi an kòmsadwa? N a di m sa n bezwen, n a di n sa ke nou vle nan kòmantè sa yo, e tanpri kite l nan kòmantè sa nou vle a anba mesaj nou yo. Lè w tande moun lakay bouke rann ou sèvis, yo di ou chita sou wozèt ou w ap kòmande baton ke w. Ebyen, Zion Shipping p ap janm bouke ba w sèvis, li envite w kòmande baton ke w jan w vle. Mande sèvis nan 34 21 53 56, 42 59 81 59. Ou menm ann Ayiti ki bezwen fè kòmand aletranje, ou pa gen ni kontak ni kat de kredi, rele Zion Shipping, y ap fè kòmand lan pou ou e y ap livre l ba ou lakay ou kèlkeswa kote w ye nan peyi a. Bon, si w gen fanmi nenpòt kote nan monn nan k ap voye kichòy pou ou, di yo rele Zion Shipping, 305 515 26 16. Zion pral chèche koli a lakay yo toupatou Ozetazini ak Kanada epi fè livrezon adomisil ann Ayiti, 305 515 26 16. Ou ka chwazi fè transpò pa bato osnon pa avyon pou fè pi rapid. 34 21 53 56, 42 59 81 59, oswa fè kòmand sou entènèt www.zionshipping.com. Lavwadlamerik ap prezante nou Randevou Enfo. Salitasyon tout moun, byen kontan ke w kite nou antre lakay ou jodi madi 7 jen 2022 a. Men gran pwen k ap domine aktyalite a. Kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a, yon karavàn imigran pran direksyon fwontyè Etazini pataje avèk Meksik nan moman lidè nan emisfè a ap diskite sou imigrasyon avèk lòt sijè pandan somè Amerik yo, kote nou gen 2 anvwaye espesyal, Jacquelin Belizaire avèk Valerio Saint-Louis. La Grann Bretay pwomèt pou l bay Ikrèn zam sofistike pou l kontinye goumen ak Larisi. Epi, ann Ayiti, opinyon yo pataje si wi ou non Premye Minis Ariel Henry gen kapasite ak lejitimite pou l reprezante Ayiti nan Somè Amerik yo. Mécanismes illégaux s'approvisionnent en armements de plus en plus dangereux. Wi, nou an dirèk nan Washington DC e nou an dirèk tou nan Los Angeles, an Kalifòni, kote n genyen 2 anvwaye espesyal, Jacquelin Belizaire avèk Valerio Saint-Louis, ki ap kouvri pou nou nevyèm somè dèzamerik yo. Nou prale sou plas kote nou pral jwenn kolaboratè nou Jacquelin Belizaire, ki pral ban nou yon sòt de mizajou. Jacquelin, kouman sa ye bò kote w ye a? Tu entends maintenant? Ok, an atandan ke nou pare.